Ou kanpe w joure m, ou di m betiz, ou di tout sa. Ou pale de tout kò m, e m renmen kò m jan m ye la. Ou p ap fè m al kouche lopital pou m al rache kò m. Paske se Natacha sa. Men mwen, men Natacha. Men sa k Natacha. Pèp la renmen m jan w wè m ye la. M vle m ka pou sante m, m ka kontwole dayèt mwen pou m desann, pou m kenbe tout afè m balance. Men w p ap voye m al kòche kò m. Kounya la, w ap gade m pa la fenèt paske w pa ka monte live pou w vin montre pisin. Yo fout ou deyò mal nan kay milyon dola ki pa sou non w lan, ki pa pou ou a. Rezon ki fè m kontan, je suis très très contente de cela. Pa fout kite bouda moun an repo, lè w nan ti bout chanm kwense a. Kote w konn di tout moun nan chanm kwense, nan ti kay kwense. Aktyèlman la m alèz pase w paske mwen m lakay mwen. Nan ti kote w ap, ou pran sant van w lè w pete ladan w pran sant li a, w ava l fè yon refleksyon. Yon retrospektiv de tout fanm ou te di betiz, ou te manke dega nan entènèt la. Ou te di kòman w se yon gran nèg, yo se malere, yo se pòv. Epi pou wè ou menm kòman w redwi, ou redwi an mandyan. Ou t ap pale de mari m, ou t ap pale de relasyon m. Ou te monte live Natacha ban m pale avè w. Donald pa t bezwen w, se dèyè rezidans mòd fanm tankou w m pa pran l. Mòd nèg tankou w, dyòl sal tankou w, m pa bezwen l. Ou mèt te si pye 20. Kalite modèl bouch latrin sa yo, m pa vle yo. M t ap pito mache pran, m t ap pito mache peye. M mèt te peye yon gason. Men m peye yon gason ki gen CCD ladan. Se pou yon bisexual. Paske c'est la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur. Ou panse w te ka nan tout rezo sosyo a se wa w te ye? Ou mache antre nan tout biznis moun, tout zen moun, tout afè moun nèt. Epi w panse pa w la moun pa t ap pale ladan paske w pa pou w pa joure. Gade, ou mèt monte live, monte sou odyo jan w vle, ou mèt di, bon tag Natacha dayè m pa konn pete bò santi. Son moun fou w ye. W ap pale a polis yo la pawòl yo pa nòmal. Paske yon spirit di w vin bò pisin. Kounye a kote spirit la pral rele w la? Nan ti chanm kote yo ba w dòmi an? Lakay mesye Didier a? Paske li ka ranmase w si w pa gentan joure l. Paske son residivis ou ye, son moun k ap joure tout moun, k ap manke tout moun dega, k ap di tout moun betiz ou ye. Son moun k ap di tout moun betiz. Son moun k ap manke tout moun dega. Son moun k ap derespekte tout moun. Son moun an menm tan k ap mande, ki son mandyan. K ap mande tout moun. Y ap joure w, ou mande, yo pa ba w, epi w mete pou moun. Epi menm bagay yo ankò, w ap joure fanm, ou joure gason, ou manke tout moun dega. Ou tèlman di betiz, ou di betiz. Oh my God, m poko janm wè sa sou latè. M poko janm wè yon moun di betiz, pale tenten tankou w. Joure moun, joure moun, joure moun, di pit la madanm nan betiz, di pitit li betiz, timoun yo nan kolèj, timoun yo pa konn ki moun k ap gade yo. Ou desann pitit madanm nan a zewo a dyòl ou. Men moun p ap ba w enpòtans paske se konsa w ye, ou joure menm manman w. E mwen se yon granmoun madanm nan. Paske pa gen moun ou pa joure. Se yon residivis, se yon loray kale w ye. Pa gen moun ou pa di betiz. Kijan w santi w kounye a? Men w pa nan chato a non. Ou p ap janm nan chato sa ankò. Se te premye fwa w te nan kay. Ou te respire kote w pete ou pa menm pran sant li. That's it. Ou p ap janm tounen nan kay sa ankò. Paske Chantal gen twòp prèv avèk witness. Ki ka menm nail you down. Epi di pou ou, pou yon moun ki m tande w citizen. Fè kaka, pale tenten. Citizen ki bò? Rezidans poko fin tonbe epi gentan gen citizen. Citizen where? Citizen my foot. Kon di Afriken yo. Rubbish! Ou p ap janm ka sitwayen ameriken nan peyi sa. Si w se citizen menm jan avè m, rale paspò w. Montre m sa. Men pa m nan. M pa gen fake mwen menm. M pa gen fake. Monte live. Epi rale paspò. Epi di meli. Si w se yon citizen ameriken. Ki moun ki pral kite bagay pou konsa pou ou? Merde. Kote w pral pase pou jwenn li? Se pou tout sa w fè nan vi w tounen mal. Ke tout sa w fè nan vi w nèt tounen mal. Poutèt w atake m e w atake lòt moun enjistis. Enjisteman. W atake, w atake lòt moun enjisteman. Pwè, pwè, pwè. Se pou tout sa w fè nèt tounen mal nan dèyè w. Tout kote w pase pou se ou k antò pou tounen yon bèt nwa, paske se sa w ye. Epi pou tout moun konnen, tout lemonn, peyi a konnen ke wi sètènman ou se yon dyab. Se yon dyab an pèsòn. Yon moun bouch sal k ap di betiz, k ap manke tout moun dega. Li pa bezwen konnen l konn moun nan, li pa bezwen konnen l pa konnen l. Li sal li, li salanbe l, li manke l dega, li joure l, li di l betiz. Ke l tounen nan dèyè w. Ou mèt monte live fè 30 live pale de Natacha. Bouyon rechofe sa se biznis ou. Paske se lè yo rele non w, li egal a betiz, li egal a twalèt, li egal a latrin, li egal a vomisman chen. Sa vle di se bagay m flòche. Sa m renmen nan zuzu m yo, sa m renmen a zuzu m yo pap voye l ban m. M pa janm gade sa w di non, ni tande sa w di. M jis konnen w monte w ap pale tenten. Paske m pa ba w valè sa a. Kenpòt moun ki manman, yon manman ki bay nesans, yon manman k fè pitit, ki konn valè pitit, k ap okipe pitit li pou pitit li rive yon degre, menm gwòs li pa pote pou yon moun ap sal li konsa. Manman ki konn tranche doulè. Y ap konprann sa m ap di a. Ou joure fanm twòp, ou di fanm twòp betiz. Ou pa gon fanm nan entènèt la w pa joure. Mwen menm ou rayi m se poutèt m ap byen pase. Ou toujou gen pwoblèm. Ou jis kote w ye a w di m m gen boul bòlèt, m gen sesi. Tout sa j'approuve. Tout sa w di nèt j'approuve. Men m ap viv, men m ap mache nan vil la laklè la. Sa vle di genlè se sèl zye w ki nan dèyè w. On moun ta bezwen m pa sere. Tande m tande m se yon moun ki popilè, m kanpe m anbrase tout moun m fè foto. Paske m pa kite l monte nan tèt mwen. Otomatikman w kite artiste monte nan tèt ou. W ap vin fè kaka pou views. Lè w vin monte w panse se sèl ou gen tout lirik tout sou latè pou di betiz. Kot moun lirik yo? Ou pa fè yo mennen w tounen nan kay la. Ou pap janm kapab tounen nan kay sa. E m gentan ekri jij, m gentan ekri jij Boston lan, ou konnen yo pap pa ban mwen l. M ap siyen 2000 petisyon nan dèyè w. M ap manyen w avèk lalwa pou m fè w pa janm fè sa ankò. Paske w pa konnen m. Lè w gon fanm, menm si se yon fanm ou pa bezwen, fò w respekte. Fò w respekte vè w sot bwè a. Tout vanyan yo nan simityè. Tout vanyan yo. Tout moun ki vanyan vanyan yo. Yo pa lòt kote yo nan simetyè. Mwen son kapon m ye. E sak fè nan Facebook. M respekte tèt mwen. Gen bagay m pap janm fè moun. Ou konn poukisa? Paske ki frap pa lepe, perira pa lepe. Si w voye kòb ou pou mwen, pou m pou achte ba yo nan men m, w ap jwenn li. Si w avili m, la m gen pou m gen pou m devan w. Ou mèt mache lakay dyab ou pa ka fè m anyen.